José, jwè Amerika ki make gòl viktwa nan dèbi a. José, ou make yon gòl viktwa jodi a. Kòman w te santi w sou teren an lè w fè gòl sa devan advèsè a ki se Juventus? Wi, jodi a, m santi m kontan anpil le fè ke se mwen ki make gòl viktwa. Bon, m panse piblik la t ap tann sa. Yo te, e coach la tou, li t ap mande m sa anpil pou ke mwen tire anpil. E m panse se nan tire a ki fè ke nou jwenn gòl la. Bon, sa fè m plezi anpil le fè ke nou soti avèk viktwa. Bon, m panse n ap travay pou n avanse pou pi devan. José abitye fè chout sa yo nan antrènman oubyen yon chout ki vini konsa w mete l? Non, abitye fè l, e sa fè coach la konn potansyalite m, li te mete m pi pre kan pou m te kapab tire plis. Nou wè José pran plas li nan ekip la de jou an jou, èske gen yon motivasyon oubyen antrenè a ki di l ap fè w jwe oubyen ou menm ki travay pou jwe? Bon, nou konn sa, se nan travay la pou jwenn siksè a. Si n pa travay, nou p ap ka rive kote n vle rive a. José make premye gòl li nan dèbi a, apre gòl sa, kisa w te di tèt ou sou tèren an? Apre gòl sa, mwen, si ke nou fè gòl sa, bon, n ap travay pou n fè yon dezyèm, e si n pa ka fè yon dezyèm, n ap batay pou n kenbe skò sa, pou n ka soti kòm lekip viktoryez. Si Cherine José gen yon mesaj pou fanatik foutbòl nasyonal, fanatik li k ap gade l, k ap tande l la, kisa l ap ye? M ap di fanatik mwen yo plis konfyan, sipòte m tou. Epi m panse m ap travay pou ke mwen fè kè yo kontan plis. Ou fini lòm di match rankont lan, yon dèbi devan Juventus, ou gen rankont lan, kòman w te wè advèsè a? Bon, advèsè a pa t fasil paske nou jwe 3 match, sa fè twazyèm match nou jwe avè yo. 2 premye match yo nou fè nil avè yo. Twazyèm match la nou te di se nou k ap resevwa yo, fòk nou bat yo pou nou ka kalifye. Yon America ke w pa t titilè o kòmansman chanpyona, nou wè w repran plas titilè w nan ekip la, kote motivasyon sa a soti? Bon, ane pase m pa t jwe ditou, m te di m pa ka nan yon ekip pou se dezyèm gadyen m ye sèlman pandan 2 sezon, m di fòk mwen travay anpil pou m jwe. Epi nèg yo te mete m, m te pran konfyans epi m jwe. Jodi a w avèk twofe lòm di match ou nan yon dèbi, kòman w wè sa? Bon, nou travay pou sa. Epi m te di jwè yo sa tou nan antrènman tou, m di yo m ap nan 2 match ki rete yo, fòk mwen lòm di match nan youn epi bon, jodi a m pran l. Yon mesaj pou fanatik Ghost. Bon, m ap di yo pou yo toujou sipòte nou paske prezans yo enpòtan pou nou anpil. Ou fini lòm di match rankont lan, yon dèbi devan Juventus, ou gen rankont lan, kòman w te wè advèsè a? Bon, advèsè a pa t fasil paske nou jwe 3 match, sa fè twazyèm match nou jwe avè yo. 2 premye match yo nou fè nil avè yo. Twazyèm match la nou te di se nou k ap resevwa yo, fòk nou bat yo pou nou ka kalifye. Yon America ke w pa t titilè o kòmansman chanpyona, nou wè w repran plas titilè w nan ekip la, kote motivasyon sa a soti? Bon, ane pase m pa t jwe ditou, m te di m pa ka nan yon ekip pou se dezyèm gadyen m ye sèlman pandan 2 sezon, m di fòk mwen travay anpil pou m jwe. Epi nèg yo te mete m, m te pran konfyans epi m jwe. Jodi a w avèk twofe lòm di match ou nan yon dèbi, kòman w wè sa? Bon, nou travay pou sa. Epi m te di jwè yo sa tou nan antrènman tou, m di yo m ap nan 2 match ki rete yo, fòk mwen lòm di match nan youn epi bon, jodi a m pran l. Yon mesaj pou fanatik Ghost. Bon, m ap di yo pou yo toujou sipòte nou paske prezans yo enpòtan pou nou anpil. José, jwè America ki make gòl viktwa nan dèbi a. José, ou make yon gòl viktwa jodi a, kòman w te santi w sou teren an lè w fè gòl sa devan advèsè a ki se Juventus? Wi, jodi a, m santi m kontan anpil le fè ke se mwen ki make gòl viktwa. Bon, m panse piblik la t ap tann sa. Yo te, e coach la tou, li t ap mande m sa anpil pou ke mwen tire anpil. E m panse se nan tire a ki fè ke nou jwenn gòl la. Bon, sa fè m plezi anpil le fè ke nou soti avèk viktwa. Bon, m panse n ap travay pou n avanse pou pi devan. José abitye fè chout sa yo nan antrènman oubyen yon chout ki vini konsa w mete l? Non, abitye fè l, e sa fè coach la konn potansyalite m, li te mete m pi pre kan pou m te kapab tire plis. Nou wè José pran plas li nan ekip la de jou an jou, èske gen yon motivasyon oubyen antrenè a ki di l ap fè w jwe oubyen ou menm ki travay pou jwe? Bon, nou konn sa, se nan travay la pou jwenn siksè a. Si n pa travay, nou p ap ka rive kote n vle rive a. José make premye gòl li nan dèbi a, apre gòl sa, kisa w te di tèt ou sou tèren an? Apre gòl sa, mwen, si ke nou fè gòl sa, bon, n ap travay pou n fè yon dezyèm, e si n pa ka fè yon dezyèm, n ap batay pou n kenbe skò sa, pou n ka soti kòm lekip viktoryez. Si Cherine José gen yon mesaj pou fanatik foutbòl nasyonal, fanatik li k ap gade l, k ap tande l la, kisa l ap ye? M ap di fanatik mwen yo plis konfyan, sipòte m tou. Epi m panse m ap travay pou ke mwen fè kè yo kontan plis.